Alò, byenveni sou chanèl La Mise O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, mwen pral montre nou kijan pou nou fè yon ti resèt steak. Sa se steak la, e m kwè nan pati bèf la se kòt la, an anglè se ribeye la. N ap bezwen yon ti ten fre, n ap bezwen lay, n ap bezwen pwav avèk sèl. Mwen gen yon ti poud lay tou mwen renmen itilize. N ap bezwen lwil doliv, sitwon, mwen gen gwo sèl sa m ap itilize, mwen gen yon bè mwen fè avèk babankou ki ladan, avèk ten, avèk pèsi, avèk lòt ti bagay mwen mete ladan tou. Si nou te enterese nan sa, fè m konnen anba kòmant lan pou m ka fè l pou nou. Apre sa, pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap ekri tout lis engredyan yo avèk mezi pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou m kòmanse, mwen gentan te pran yon sitwon, mwen pase sou vyann nan, epi tou lè w fin pase l sou de bò kote yo, w ap rense l nan dlo cho oswa dlo frèt. Kounye a, m ap pran yon ti sèl, m ap simen sou li. Si nou vle, nou mèt itilize epis, si nou vle. Mwen menm nan sa, mwen p ap itilize epis, ok? Men si nou vle, nou mèt itilize epis. Ban m montre nou on lòt mwen gen k ap tranpe. Ok, sa se nan yon ti epis, ti asid li mwen genyen. Ben, lè m ap fè steak ameriken, se konsa. Lè w al nan restoran w ap manje steak, se konsa. Ok? M ap simen poud lay la sou li tou. Ok, vire l. Mete yon ti sèl. Si nou poko swiv mwen sou Instagram, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Snapchat. Mwen toujou montre ti videyo oswa ti foto pou nou ka konnen sa k ap vini, ok? Anpi tou, malgre mwen pa mete videyo sou YouTube pou mwa pase a, mwen toujou poste sou Instagram. Ok. M ap kite sa fè yon ti poze pou yon bon 20 minit. Annapre, nou ka kòmanse kwit steak nou an. Ok, kounye a, pran yon kastòl, mete l byen cho. Kastòl mwen an gen ti liy sa yo ladan, mwen renmen l paske l ap gen bèl mak nan vyann nan. W ap kite l byen cho. Mwen ouvè stove mwen sou medium high. W ap simen yon ti lwil doliv. Nou konnen lè pa gen, lè e pa tan fredi, se konsa mwen fè ti steak mwen. Lè se tan fredi, nou fè l nan ti recho gri nou gen deyò a. Men kounye a nan zòn mwen ye a, li kòmanse fè frèt. Se anndan m ap fè l. Anpi tou resèt sa bon tou pou moun ki pa gen recho sa yo tou. Kounye a w ap pran vyann nan. Mete l. Kite l kwit pou yon bon 3 minit nan bò sa oswa 5 minit, pa vire l. Apre 5 minit lan, w ap vire l pou lòt bò a. Ok, kounye a li lè pou m vire l sou lòt bò a. Ou wè jan mak la rete paske kalite kastòl la m ap itilize a. M ap kite l kwit ankò nan lòt bò sa pou yon lòt 5 minit. Ok, mwen te gen lòt steak la mwen t ap kwit la, mwen te tou mete l avè l. Kounye a sa w ap fè, w ap pran yon gwo kiyè bè a. M ap mete yon ti kal bè nan toulède bò. Si w pa gen bè sa, si se nenpòt bè nòmal ou genyen, ou ka itilize l. Men mwen menm m te di nou konsa, mwen te fè ti bè m nan, m te mete yon ti babankou ladan avè lòt bagay. M ap pran tèt lay la, ok. Mwen peze l. Ou lage l. Sa k fè mwen renmen peze l la, e pou sant lan ka pi fò. Ok, konsa, ou lage l ladan. N ap pran ten an. Kote mwen mete ten an la. Ok. Mwen toujou bat pou m mete bagay yo pre, men gen de lè lè m mete yo pre, mwen bliye ki bò mwen mete l. N ap pran ten an, tou pwòp, nou lage l sou li. Ok. Fè yon ti vire l. N ap kite sa fè yon ti kwit pou 2, 3 minit, men mwen renmen mete yon ti kal sèl nan bè a. Jan m di nou an, bè m nan te gen yon ti sèl ladan. Si nou vle pije yon ti sitwon, nou ka pije yon ti sitwon. M ap kite l fè yon ti kwit pou 2, 3 minit. Mwen renmen pran bè a tou, lage sou li. Jan m di nou an, desann dife a pou yo pa boule. E m pa konn kijan nou renmen steak nou kwit, mwen, mwen renmen pa m nan fè yon ti wouj anndan l, san l pa gen san. M konnen gen moun ki renmen li kwit nèt. Kwit li jan ou konnen ou renmen steak ou kwit la. Ok. Si nou poko abone avèk chanèl la, men m ap di si nou poko bone. Si nou poko abone avèk chanèl la, silvouplè abone, nou p ap regrèt. Mèsi davans. E sa ki toujou rete avè m yo, mèsi, mèsi, kontinye sipòte. E mwen ta swete tout moun anfòm. Ok, m ap vire l ankò. Ok. M ap pran ti lwil la, m ap wouze sou li tou. Ok. M pral manje sa avèk on ti pòmdetè mwen te fè. M ap ba nou resèt la tou, lòt semèn si Dye vle. Men timoun nou yo pral manje pa yo, yo menm avèk on ti french fries. Ok? Kounye a m ap desann li sou dife a, m ap kite l fè on ti frèt anvan, annapre n ap koupe l pou nou ka wè kijan anndan li ye. Ok, mwen te kite l poze pou on bon 10 minit. Nou wè lè nou kite l poze a, l ap rann anpil ti sòs. Menm sòs la, mwen renmen pran l wouze sou vyann nan. Ok? Si nou fè sa avèk, si nou manje sa on ti pòmdetè pire, l ap bon. Oswa mwen menm di nou se avèk french fries la, pòmdetè fri a, nou pral manje l. Mwen menm m ap fè yon lòt kalite pòmdetè, jan m di nou an, m ap ba nou resèt la tou, e nan semèn nan si Dye vle. Ban m koupe l pou nou ka wè kijan mwen renmen pa m nan. Si nou renmen pa nou an kwit, kwit, kwit depase, pa jije m, ok, li pa twò mal. Ou wè ou pa wè san ladan, men m konnen li pa kwit kòmsi yon bagay ki pral rèd, rèd nan bouch mwen. Ok, ou ka wè l. Ban m koupe yon lòt bout ankò pou m ka goute l. Ah, gade, lage, lage, lage. Bagay sa, ou pa menm bezwen moulen l menm. Si tèlman li just, li fonn nan bouch ou. Ok, sa se fen videyo a, m ta renmen nou apresye, mwen moutre nou kijan nou fè ti steak nou, enjoy nou, e, oh, bagay la se tèlman bon. Fèt pral vini, enjoy nou a sa. Apre sa, mèsi anpil paske nou gade videyo a. Jan m di nou an, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje ti videyo sa a tout fanmi nou, tout zanmi nou. Apre sa, pote nou byen, n a wè nan yon lòt videyo. Bye bye, I love you for watching.